De jèn sa yo te nan yon relasyon santimantal. Jenòm nan antanke yon fiti medsen, li te kwè nan Bondye anpil. Li te toujou ap pale a mennaj li, fè l konprann reyalite ki gen nan Bib lan ki ka ede l sove relasyon yo a. Fò nou priye, fò nou kenbe, paske si nou pa gen Jezi nan lavi nou, relasyon nou an pap janm bon. Se li menm ki chemen an. Se li menm k ap ede nou pou nou mache dwat. Ou wè la a gen tout pawòl ki ka kenbe relasyon nou. Menm si w wè m poko genyen pou kounye a, men toujou kwè nan mwen. Paske mwen menm mwen kwè nan Bondye. So pa kite ti plezi mond lan sa k gen deyò an al tante w. Ok. Wi Wi sista, sa w di m la? Hey! Bon mwen menm menm gen tifi sa m peye lekòl, peye inivèsite, mwen avèk vye pò malere a n ap redi pou nou travay pou nou mete l lekòl, li menm menm sa l bay la mwen menm mwen pa renmen l menm. Li ban m on vye ti nèg bounda chire m pa konn kote l ye, kòm li soti m ap tann li vini. An, on bon nèg. Kiyès moun w ap pale la cheri? On nèg zanmi m nan jwenn pou pitit nou an. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. Lè l vini m ap mete l chita m ap pale ansanm avè l, mwen menm sa m di se sa. Se granmoun mwen ye. Pa gen pwoblèm. Yo ta byen fil pou li nan moman Joe Biden nan la mezanmi! Hey! Cheri nan mwen gen yon oto devan lakay nou lè. Mezanmi! Enben ok sista. Pa gen pwoblèm dakò. Menm fin pale ansanm avèk zanmi m nan, l ap toujou nèg la. Bon cheri. Pandan n ap pale la men l ap pale. Bon, kote w sot la ou menm fi? A mennaj mwen m te ye, mwen te kwè lè m ta sot Tout jounen nan bagay mennaj, mennaj, mennaj. Mwen menm bagay sa m bouke ansanm avè l. On vye nèg ki pa itil nou anyen, valè mizè n pase ansanm avè w. Kounye a jounen jodi a, pou se yon vye, yon vye nèg. Wi man. E pa wi men ki enpòtan. Inivèsite l ye wi. Medsin l ap etidye. Men zanmi m nan sot rele m la, li nan dyaspora. Ou pa pase mizè papa. Tann mwen, tann mwen. Mwen menm gen yon moun la ki gen pou l antre pou ou, poutèt ou menm. Pou mwen? Wi. L ap tou pran w nan bagay Biden nan. E kretyen si pa gen anyen wi. Ki bagay kretyen bouda chire tout jounen yon vye bib nan men, mache pèdi tan pou granmoun. Se espò nou gen pitanm. Espò nou gen e ou fin fè yon otomobil kanpe devan la. Wi nou toujou konprann manman men men men. Onè onè pa gen moun? Wi kiyès? Ah se mwen menm wi. Oh bonswa kòman w ye? M anfòm wi manmi, silvouplè sè Clara pa la? Sè Clara, Clara ou bezwen? Wi. Tann mwen m pral dèyè l. Apati de jodi a. Pa janm tounen isi ankò apati de jodi a. Paske Clara gentan gen yon moun nan vi l deja. Ou tande sa m di w pa tounen isi ankò. Frekan, bouda chire. Desepsyon, lawont makonnen ansanm kouvri vizaj ti jennonm nan. Li pa t wè ki pye pou l leve. M pa ti kontan m pa kontan non pitit mwen, m kontan oh m tèlman gade yon bèl kay ou mete m. Mèsi Senyè e sa m tap pale li pat ka konprann mwen an. Bon, mwen menm sensèman fò m di nou ke pitit nou an ke nou ban mwen an, se yon kado. M tèlman renmen ti pitit la, li tèlman konn afeksyon, li tèlman gon jan l trete m. Depi l piti konsa l ye. Depi l piti. Gade, ou wè kay sa m ban nou an, li pa anyen devan sa m gen pou m fè pou nou. Ou wè m prale la, m ap rive lòt bò a, fò m voye yon machin pou ou. Mwen pitit gason m t ap remèsye w anpil pitit gason. Non monchè, m pral chanje pou nou, men pou sa m pral fè pou nou. Gade, fò w gon biznis. M pral gon biznis. Oh cheri, pou ban m bèl pitit sa a. Bon lè m rive lòt bò a la, premye sa m ap fè, m ap fil pou li nan Biden. Bon, gen pou m deplase, m ap kite ti pitit lan nan men nou. Se de zye nan tèt mwen, voye je sou li, nou konnen m pral. Ah wi, ah wi, depi l piti, e nou k leve l. Tout sa ki gen nèt nan kay nou la pou nou byen fonksyone, ok? Mèsi, mèsi, mèsi. Sèlman pitan m pa bliye machin nan. Ah, m p ap bliye, m p ap bliye, ok. Moman an rive pou dyaspora a tounen kote l te sòti an Lèzetazini. Se pa ti lanmou k t ap degaje. Bèl akolad, li bay papa a lanmen, li fouye men nan pòch li, li rale yon iPhone 14, li fè l kado. Ah, se remèsiman, moun yo rete dan griyen. Pitit fi an pa t gen kote pou l mete kò l. Ou ka wè jan moun yo t ap degaje yon enèji pozitif, yo gentan kwè lavi yo chanje. Ebyen se bèl akolad, l ap bay moun yo love la san manke yon gout. Kòm nou ka remake, miche fè figi l kouwè timoun k ap kriye pou pen a kafe. Ah, tristès, y ap konsole tifi an, misye menm prale ale l, gaz kole. 6 mwa aprè, rele mouche a nan telefòn, yo pa janm twouve l. Gason nan kò nou man. Bon, ou pa janm tande l? Mezanmi mesye a bay figi bonm li pa sanble Men cheri mwen pa t wè ti patnè a te bay move figi sa yo non. Ou gen rezon. Nou k lakoz wi, man ou k lakoz ou cho, ou cho wap di m renmen avèk mesye a. Men cheri m pa tap janm konnen paske imajine w zanmi m nan m pale ansanm avè l m gen pou m rele l pou m repwoche l kounya m bagay. M renmen avèk yon moun byen pwòp m te ka fè avni m ansanm avèl kounye w fè m yon moun lage m a gwosè vant. Men dat kay rive sou nou, men kay rive oh Jezi sa m pral fè. Jezi pa responsab non. Salut. Lè yo voye je yo gade, yo wè se ti jèn doktè a ki debake sou yo. Pitit Bondye pa konn pèdi batay, ebyen misye vini jodi an manman an kouri ba l chèz paske nan pwoblèm yo ye la y ap chache yon solisyon. Menm kote a misye di bon m p ap chita non paske m prese, se sèlman m pa t janm tande nou epi m te di ban m pase pou m wè si se pa yon pwoblèm ke nou genyen. Manman an di silvouplè men madanm ou pran l non m ba ou l. Li di non se two ta manmi. Manmi an di m met ajenou nan pye w padone m pou sa m te fè a, ou mèt pran pitit mwen an. Li di manmi se two ta dayè timoun nan gentan ansent mwen menm tou m gen vi pa m pou m fè, m te gentan al pran yon lòt fi okontrè jodi an la a mwen menm avèk fiyanse m pou n al èpòt a katrè aprèmidi an m p ap rete paske mwen te loreya nan pwomosyon m nan. M te gentan al fè staj nan 3 peyi deja. Kounye a la m chwazi Etazini, se la m ap viv, se antre m antre vin chache fiyanse m m prale pita la. Manman a papa te sezi, fyèv pran moun yo, pitit fi an di, ou wè sa nou fè m rate, li bay papa a lanmen, li di mezanmi, mwen prale. Papa a di, men ni w, mwen renmen w, m te toujou vle w, li di moun yo orevwa. Chagren pi mal. Se la y ap panse kòman yo detwi tout avni pitit fi an. Manman an te di m mande w padon, pitit fi an te di, nou wè sa nou fè m jodi an la m te renmen mennaj mwen, papa a met ajenou nan pye l, li di pitit mwen li gentan twò ta, m panse ke jodi an nou pran leson e n ap eseye goumen pou n repare sa. 30 minit aprè, mèt kay la debake. Wè m pap menm di bonswa menm. Paske m konnen nan kay sa, m pa konn se kay manman nou, kay papa nou. Chak mwa misye konn voye kòb kay la, kounya la l pa voye l, m pa konnen sa m pou m fè kounya la. M oblije vini pou m mande nou kisa n ap fè nou menm. Wè, swa m vin a lapolis ou nou jij de pè. Non, e pa tande m non, e pa tande m. Paske kay mwen an lè m t ap redi pou m te fè l la, nou pa t ede m, nou pa t janm ede m. Kòman pasyans lan? Wè pasyans m gen pou m pran pou nou se fout rad nou deyò epi fout ban m kay mwen. Mezanmi nan lavi lè nap kouri dèyè byen 100 swe tou pare anpil fwa nou kriye gade sak rive moun yo jodi an ti jennonm doktè a tap byen marye a pitit yo a men yo te vann li pito bay yon dyaspora ebyen jodi an yap kriye yap peye sa yo fè manman an te fè yon sèl depresyon tonbe tèlman bagay yap dominel. Nan lavi sa w fè se li w wè.